Non pa m se Junior. Si w pa t konn sa, mwen pran inisyativ pou m kapab fè kèk videyo pou m kapab montre kèk pati nan Brezil. Aktyèlman, mwen nan yon mache, nan yon gran mache nan Brezil. Mwen deside fè yon videyo pou m kapab montre kijan moun yo òganize pwodui yo. Ok, avan tou, si w potko enskri nan kanal la, enskri, pataje videyo a, bay yon like, konsa m ap kapab wè gen moun ki renmen videyo yo, m ap fè plis videyo, dakò? Ebyen, mwen p ap pale anpil, mwen pral montre nou kèk pwodui kijan yo òganize yo. Prèske tout mache Brezil yo se nan stil sa ke yo ye. Men, gen tip de mache tou ki pa tèlman twò bon tou. Men majorite mache yo, se nan stil sa ke m pral montre a, yo ye, dakò? Ebyen, ann ale, mwen pral montre nou kèk imaj. Ebyen, si w se yon moun ki leve nan kapital la, Pòtoprens, premye sa w kapab di, a monchè, ann Ayiti, nou gen tip de mache sa yo tou, gen Kasami, Delimat, m pa sonje non yo byen. Epi tou nou kapab di, ebyen si w pa konn sa monchè, ou se yon nèg ki sòti andeyò. Pa gen pwoblèm, diferans ki genyen ant Ayiti avèk Brezil, se ke Brezil prèske nan tout ti vil ke w pase, tout kote ke w pase, ou jwenn tip de mache sa yo. Epi yo pi gwo, epi tou ou jwenn plis pwodui ke w ap gen bezwen. Lòt diferans ki genyen ann Ayiti, w ap wè moun ki frekante Kasami oubyen jan de mache sa yo, se yon moun ki gen plis mwayen ekonomik. Brezil li menm, kenpòt tip de malere, kenpòt tip de moun ke l ye a, lè l bezwen yon pwodui, li jis rantre nan tip de mache sa yo. W ap wè ann Ayiti, malere tankou m yo, ki pa gen mwayen, jeneralman lè yo bezwen yon bagay, yo prale anba lavil, oubyen tou yo pral nan yon lòt tip de mache. Sa vle di, Brezil li menm, jan de kote sa yo, se yon bagay ki nòmal, se yon bagay ki komen pou nou. Se pa yon bagay kòmsi m kapab di w, se lè fèt oubyen se lè gen yon evènman, moun nan pral rantre nan jan de kote sa yo pou moun nan achte. Ebyen, mwen pral montre nou plis imaj, jan ke nou kapab wè. Nou kapab wè kote yo divize an blòk, epi tou yo mete nimewo. Si tout fwa ke ou ta bezwen yon pwodui, y ap jis di w ki nimewo ke l ye, epi ou pral la pou w kapab pran pwodui a. Epi tou, prèske tout kote ou pase, gen moun ki disponib pou yo kapab ba w enfòmasyon ke ou bezwen. Paske kote a, li gwo anpil, si gen kèk bagay ke ou bezwen achte, ou pa konnen non kote a, oubyen ou pa konn pwodui a, gen moun ki disponib pou yo kapab ede w chache. Ebyen, sa k pase? Ann Ayiti, nou te kapab genyen tip de mache sa yo tou, oubyen nou te ka genyen mache ki pi bèl ke sa. Ebyen, se paske nou genyen premyèman gouvènman nou yo, politisyen nou yo ki pa fè anyen k serye, epi tou nou menm pwòp Ayisyen tou. Lè yon etranje oswa yon Ayisyen sot yon lòt kote li vin konstwi yon bagay ann Ayiti, lè ke gen manifestasyon, premye sa ke n fè, n al boule sa ke moun nan te fè a. San nou pa rann kont, nou fè moun sa a vin pi pòv, epi tou nou kontribiye tou pou peyi a kapab vin pi pòv. Nan ka sa, n ap toujou wè anpil lòt peyi gen bèl bagay, gen bèl kote pou achte, epi lè w al ann Ayiti, nou pa gen opsyon pou ke n achte. Se sa ki koz w ap wè majorite sa ke n bezwen ann Ayiti, nou plis achte yo nan pèpè, paske nou pa vrèman gen yon gran stò pou n kapab achte. W ap wè, pèp brezilyen an li menm, yo prefere ede mèt kote sa yo, yo prefere bay moun sa yo kouraj pou yo kapab konstwi plis bagay. Ebyen, konsa yo menm, y ap toujou gen yon pa ann avan. Paske lè yon moun konstwi yon bagay, yo ede moun nan konstwi plis, yo p ap janm al detwi sa ke moun nan te fè. Mwen kòmanse rive nan fen videyo a. Pa bliye pataje videyo a, konsa nou kapab ede pèp ayisyen nou an pran konsyans, petèt sa ka rive yo vin chanje mantalite yo. Epi tou pa bliye, si w poko enskri nan kanal la, enskri, ban m yon like, pataje videyo a, konsa w ap ban m anpil fòs, epi tou n ap ede anpil lòt ayisyen ki gen ti mantalite pou yo kapab chanje lide yo. Dakò? Ebyen, n ap wè nan yon lòt videyo.